m pa pral tcheke afè moun. Sa pa enterese m. Mwen menm, se sa m konnen. Mwen konn revni moun yo konsidere kòm klas mwayèn Lèzetazini. M konn ki moun yo konsidere kòm pòv nan sistèm nan. Lè w nèg ap fè minimòm 40 000 dola ameriken Ozetazini lan, ou se pòv nan sistèm nan. Hello everybody, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou wè kiyès li ye deja, se Miska. Mwen te montre nou yon ti bout videyo anvan mwen te kòmanse pale. Se yon fason pou te kapab gen yon ide egzakteman de kisa ke nou pral pale. Si w sou rezo sosyo yo, sou Facebook, espesyalman, ou kapab wè anpil bagay ki ap fèt nan dènye 24 èdtan ki sot pase la yo, de Guy Wewe. Non sèlman m pral pale de bagay dyaspora li di an, e answit m pral pale de Fernando Estime, de kèk lòt ti bagay n ap pale, n ap pran ti detay nan chak. Bon, jiskavan n ap kòmanse ansanm avèk Guy Wewe ki di ke si yon dyaspora fè 40 000 dola pa ane, ke li pòv. Si w kapab wè tit videyo a, m pa, kòmsi m dakò avè l a yon minimòm. A yon minimòm paske chak state Etazini gen diferan lwa pa yo. Chak state gen kòmsi bagay ki pi chè. Se tankou m te kapab di w, si w Ayiti, Okap, vi Okap la gendwa pi afòdab ke vi Pòtoprens oubyen vi Senmak, nan sans sa. Men, nan pati ke kote m ta pral di ke Guy Wewe ta vle gen rezon. An nou di, si w rete nan yon state tankou New York. Ok? Si w rete tankou nan yon state tankou New York, mwen menm mwen rete New Jersey. Si w rete nan yon state tankou New York, New Jersey, si w ap fè 40 000 dola pa ane, ou pa fè kòb vrèman vre. Rezon. On sèl ti chanm kay a kouche, gentan nan 1200 dola pa mwa. 1200 dola ameriken, byen si, pa mwa. So, imajine si w ap peye sa chak mwa pou 12 mwa, ou gentan nan prèske 15 000 dola pa ane, pa vre? San konte si w gen bil machin, bil kouran, bil entènèt, bil telefòn, fò w abiye, fò w manje, fò w pran yon ti plezi, tou sa. Kòmsi li vin montre w li pa anpil kòb. Sa se pou New Jersey. New York, yon ti jan pi chè toujou. Men, si w ap fè 40 000 dola pa ane, w ap viv nan yon state tankou Pennsylvania, tankou Florida, lavi Florida yon ti jan pi meyè pri. E travay yon ti jan peye pi ba pri tou. So, si w ap fè 40 000 dola, ou fè li nan sans, nan fason ki bon. Li sot fè yon live pa two lontan, kote li te jistifye tèt li egzakteman kisa li te vle di pa tou sa. Sa m vle fè nou konprann, nou tout se Ayisyen. Nan moman la, Guy Wewe, gen anpil moun ki di Guy Wewe ap mal pase akoz de jan li te pale de Fernando Estime. Men nan sans ke nou gentan, nou menm dyaspora, nou gentan rive nan pozisyon kòmsi pou n ap rele CAM, pou CAM retire sponsor li nan men Guy Wewe, nou di nou p ap gade live li ankò, nou p ap sipòte l ankò, kòmsi m twouve nou gentan rive two lwen. Tout moun ka fè yon erè. Tout moun ka fè yon erè. E sa l di a gen yon pa de verite ladan l, sèlman li pa t kòmsi antre nan detay egzakteman sa l vle di, nan sans ke kòmsi dyaspora yo pa parèy. Tankou li te di peyi etranje. Si yon moun ki Chili oubyen Brezil ap fè 40 000 dola pa ane, moun sa ap viv, l ap fè bon kòb. Ok, yon moun ki Sendomeng ap fè kantite kòb sa pa ane, paske ke w Sendomeng, ke w Chili, ke w Brezil, ou se dyaspora w ye, paske ou pa nan peyi Dayiti. Sa vle di li vrèman, kòmsi se, m feel like se, li pa pale jan pou l ta sipoze pale byen, but li pa t di sa nan fason ki tèlman grav pou nou menm dyaspora, nou pou nou boykote li, ok? Se nan sans sa m te vle pale. An nou toujou sipòte li. An nou toujou sipòte li paske Guy Wewe ap bay nou sèvis lontan. Mwen menm pèsonèlman m pa konn Guy Wewe. Se sou rezo sosyo yo m wè l, pafwa m gade live li. But tankou lè nou di n ap boykote l, jodi a l moute live m ap gade li. e pa sa l te mean, paske ban m di w, se dyaspora ki kenbe peyi Dayiti. Si pa gen dyaspora, si dyaspora p ap voye kòb, ekonomi Ayiti an deja mal deja, l ap pi mal toujou. Paske se dyaspora, malgre gen kowona la moun pa ka soti, but nou still voye kòb ale nan Ayiti nòmalman pou fanmiy nou. Sa vle di, Ayiti chita sou dyaspora, e si chak dyaspora nan moman la pral pale, pral gade jan Guy Wewe pale a, pral gade sa mal, pral boykote li, majorite moun k ap gade Guy Wewe, se dyaspora yo ye. Se dyaspora yo ye. Ayiti, moun yo pa gen kouran, si moun nan gon 50 goud pou l peye, pou l manje, li pa pral mete pou l al achte entènèt pou l vin gade moun k ap radote sou entènèt lan. No! No! Moun ki ka Ayiti ki gade bon live, se moun ki gen ti mwayen nan men yo. Isi, nou menm nou isi, nou gen, nou peye entènèt nou pa mwa, nou gen entènèt unlimited. Nou fè sa nou vle ansanm avèk li. But 90% moun k ap sipòte live videyo sou rezo sosyo yo, se dyaspora. Se nou menm ki Chili, nou menm ki Brezil, nou menm ki isit Ozetazini, nou menm ki Kanada, ki an Frans, ki tout kote. So, ann pa boykote li. Epi, ann toujou ba l sipò a. Sa l fè a pa bon, se vre, but sa pa merite kòmsi pou l gentan pèdi sponsor li, epi pou l bagay, ok? So, kounye a ban m pase nan kesyon Fernando Estime an, ok? Se yon ti tonton ki ap fè ravaj sou rezo sosyo sèjousi, ki ap fè 26 000 moun live. So, ann pase nan ka Fernando a, ok? Kote ke li ap fè live, l ap fè 27 000 moun live. Se yon bèl bagay, se trè byen. Men m pa wè kote konpetisyon an ye pou tout moun ap atake li. Tankou nou gen Guy Wewe, nou gen Rigolo, kiyès ankò nou genyen, Johnson Napoléon, ou kwè nou pa gen Carel tou. Chak moun sa yo fè yon bagay diferan. Johnson Napoléon fokis sou bagay entènasyonal. Guy Wewe fokis sou bagay mizik, tankou lè gen yon festival, lè gen yon bal yon kote, li ba ou live. Carel fokis sou show, li fè show, Rigolo tou. So chak moun nan branch pa yo, chak moun ap fè afè pa yo. Gen moun ki di yo pa wè kisa Fernando ap di pou l gen tout moun sa yo k ap gade live. Rezon ki fè tout moun ap gade live, tout moun sa yo branche ap gade live, se paske sa l ap di an, li konfime ke li se yon bagay ki vrè, pa gen manti ladan l. Answit, li pwofesyonèl. Fernando ban nou egzanp ke se pa moute sou Facebook, moute sou rezo sosyo yo ap di betiz, ap di bagay ki pa ka, ki pa bon, ki p ap enfòme an piblik lan, se pa sa ki enpòtan, se pa sa k ap ba w view. Paske li menm li chita la, l ap fè videyo an, li pa di betiz, li p ap montre tout kò li, e li trè respektye, trè pwofesyonèl, se sa nou bezwen. Mwen panse gwo animatè yo, mwen panse atis yo, lòt moun ki pa, k ap pale l mal, ki ap di konsa, yo pa wè kisa l ap fè a, yo gentan konnen se nèg Dedin li ye, nèg andeyò. M panse nou te ka plis apresye sa, m panse nou te ka plis sipòte li. Paske sa l ap fè an, li pa yon bagay ki ap desann peyi nou an, li pa yon bagay k ap desann lajenès. Dayè m wè li al reprezante Ayiti, ok, plizyè kote. Se yon moun ki edike, ki pwofesyonèl, nou sipoze ba l respè a, epi that's it. Mwen menm mwen byen apresye li depi lè a rive la, fò m al tande Fernando paske li fè m ri, epi m renmen, m gon sansiblite pou nèg ki edike, ki pwofesyonèl. Se tou. Antouka, mes amours, m swete nou te renmen videyo a. Jan m te di nou deja, an nou sipòte Guy Wewe, byen ke sa l fè an, jan gen anpil moun ki gendwa pa dakò nan dyaspora, men sa pa rezon pou nou boykote l. E answit, ann kontinye voye Fernando moute, moun k ap pale l mal yo, ok, li ap fè yon good job. Leave him alone, ok, so, nou, kòm nou kapab wè, se te zanmi nou Francesca, N ap wè ankò pou yon lòt videyo. M ap mande w silvouplè, pa bliye klike sou ti bouton wouj la pou w kapab abòne epi kòmante, like videyo a. S'il le faut, si w santi w ka pataje li, pataje videyo a pou mwen pou plis moun ka wè li. Epi m ap reponn nou anba kòmantè yo. N ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Bye bye!